DistroKid te fè m pèdi 150 dola paske m pa t konnen 5 platfòm sa yo. Anvan m ale pi lwen, m ap mande abone, pataje videyo sa, please. Nimewo 1, se RouteNote. Li gratis. Ou mete mizik ou sou Spotify, Apple Music, Tidal, yo pran sèlman 15 pousan. Si ou vle 100 pousan, ou peye 10 dola yon sèl fwa. Pa gen paye chak mwa ou chak ane. Nimewo 2, Amuse. Ou fè tout bagay sou telefòn ou, li gratis, y ap distribiye sou plis ke 40 platfòm. Nimewo 3, Audiomack. Pafè pou atis ayisyen, afrobeats, rap, li gratis, zero komisyon. Epi yo gen yon fanbase ki deja aktif. Pou yon atis ki fek demare, se tres byen. Nimewo 4, Bandcamp. Sa se youn ou pa t janm tande pale de li. Ou mete pri ou vle. Fan achte dirèkteman. Yo pran 15 pousan sèlman. Nimewo 5 se United Masters. Gratis. Yo distribye sou Spotify, Apple, TikTok. Yo pran 10 pousan sèlman. Epi yo gen kontak ak brand direktè pou deal. Pa bliye, pa gen maji nan Fekola. Pou mizik ou koni, ou bezwen fè marketing. Ou bezwen yon plan. Si nou vle, mwen ka fè yon videyo an fòma long, kote m ap antre an detay de chak platfòm sa yo, fè m konnen.